Bondye beni nou, Bondye beni nou fanmi mwen yo, zanmi m yo, sè, frè, manman, papa, kouzen, kouzin, tout fanmi m yo. Nou beni non Bondye, nou bay Bondye aksyon de gras e 28èm jou sa, hein, kote ke l ap pote nou sekou. Jodi a se 28 nan dènye mwa 2021 sa. Nou kapab kriye Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus, an depi de tout peche nou yo, de tout erè nou yo. Maten an, gade kò w, manyen kò w, rale souf ou, pouse l soti, rale l antre, pou w wè èske ou gen yon bagay ki manke. Genyen ki genyen, ki gen, ki gen, depi yo fèt, yo nan oksijèn. Genyen tou, se pandan ke nan vi yo, yo vin konnen sa ki rele oksijèn, tout kote yo pase, fòk yo pase avèk yon bagay oksijèn nan men yo pou yo kapab ede yo respire. Men mwen menm ansanm avèk ou, nou pa gen anyen nan nen nou, ni nan kou nou, ni bò vant nou. Genyen se bò vant yo, genyen se nan kou yo yo fè tou pou yo kapab fasilite yo, pou yo kapab fè yon bagay, swadizan ke pou yo ale, pou yo fè sèl oubyen pou yo kapab manje. Nou menm Bondye fè nou gras, nou gen souf de vi a, nou an sante, nou pa avèg, nou pa bèbè, nou tande. Bondye fè nou gras, se pa paske nou pi bon non, men se yon favè, se yon gras li fè nan lavi nou, nou pa merite. Maten an, nou vin di w yon bagay, nou vin ba w yon ti konsèy, pa fè mal. Pa fè mal, mwen menm ansanm avèk ou, piga nou fè mal. An nou sispann fè mal, an nou sispann aji mal pou mal, kòmsi jan moun yo konn ap di, nan tan lalwa, nou sonje ke nan lalwa li te di èy pou èy, dan pou dan, ebyen Jezi li menm li te vini, li te di men sa ke li menm li di, fè byen avèk moun ki fè nou mal, renmen ènmi nou yo, piga nou fè mal, paske toutotan ke nou fè mal, l ap swiv nou. Menm lè ke nou ta fèmen zye nou sou tè sa, n ap kite yon obstak, yon echèk pou pitit nou, pou fanmi nou. Ann pran egzanp de Sayil. N ap wè wa Sayil li menm, jan ke li menm Bondye te chwazi l, li te wenn pa rapò de wa David e Samyèl. Ebyen, yn fwa ke Samyèl li menm, li te, nou sonje se te pitit Àn ki pa t ka fè pitit, Bondye te ba l pitit. Ebyen, Àn te mete Samyèl apa. Ebyen, Samyèl te vin grandi, lè rèy Samyèl ta pral fini, ebyen, Pèp lan te mande yon wa. Ebyen, Bondye te fè Samyèl te chwazi wa Sayil. Sayil li menm li pa t soumèt devan Bondye. Sayil te fè afè pa l. Lè ke Bondye te di l ale, al fè tèl bagay, al pran tèl zòn, ebyen li te pran kèk bagay li te gade lakay li. Ebyen kisa Bondye te fè li menm? Li te rejte Sayil, li te nye l, li te rejte l sou pouvwa l, pa t sèvi avè l ankò. Li te pran, li te fè Samyèl te al wen David. W ap wè ke kòman ke David li menm, jan ke Sayil li menm li t ap pèsekite David. Tout lè li t ap pèsekite David, David li menm, li pa t janm vle manyen l, paske li te di l p ap wete lavi yon wen Bondye. Sa vin fè w konprann ke kèlkeswa moun ou wè, menm lè ke li pa ta konvèti, li ta konvèti, li kapab yon wen Bondye. Pa manyen wen Bondye. Depi Bondye bay lavi, se Bondye ki bay lavi. Kit li te konvèti, kit li pa konvèti, pa retire lavi. Pa fè mal. Pa di w ke w ap fè mal pou mal. Paske se yon bagay mwen menm ansanm avèk ou nou gen anpil lakay nou. Lè yon moun fè nou mal, nou di ke n ap aji menm jan avèk li. Ann tante pou nou retire sa nan nou menm. Ann tante pou nou fè lapè, paske Bondye pa renmen divizyon, divizyon p ap mennen nou nan syèl. Ann mande Bondye pou Bondye fè nou gras pou nou retire, pou nou sispann fè, pou nou sispann aji èy pou èy, dan pou dan, men pou nou renmen ènmi nou yo, pou nou chache viv byen avèk moun. Nou konnen ke li pa fasil. Li pa fasil ditou, ditou, ditou pou nou viv avèk moun. Paske edikasyon ke mwen menm mwen resevwa, edikasyon ou resevwa, lòt la resevwa, se twa bagay, de bagay diferan. Men lè ke n ap priye Bondye, avèk èd Bondye, avèk sekou Bondye, n ap avanse. Pa bliye wa Sayil li menm malgre l te mouri, ebyen kisa ke l te fè? Fanmi li te toujou ap sibi sa, pitit pitit li te toujou ap sibi, e tout mal ke li menm li te fè nan Samyèl, 2 Samyèl 21 an. Si nou li nan 2 Samyèl 21 an, n ap wè sa. Kòman ke pitit pitit li yo lè li te fin devalorize wa nan peyi, m pa vrèman raple m peyi an, lè l te fin, Bondye te, yon peyi ki ta, ki pa t nan pami pèp Izrayèl lan, ebyen kisa ke li te fè? Bondye te di lè peyi an te tonbe anba twazan e grangou, de fen, ebyen lè wa David t al kote Senyè a, li te di kisa k pase? Ebyen Senyè a te di se peche David yo, krim li te fè yo, se sa k ap fè grangou tonbe sou peyi a. Ebyen, frè m avèk sè m yo, n ap gade pou n wè, lè mwen menm ansanm avèk ou fè mal, nou p ap janm sispann peye l. Menm lè ke nou pa ta la, pitit nou p ap janm sispann peye l. Ebyen, ann chache fè byen, ann chache renmen chak moun, nan kèlkeswa nan mezi ke nou kapab. Ann ede moun, ann fè byen toutotan ke nou kapab. Menm lè ke mwen menm ansanm avèk ou trè souvan, lè nou fè yon byen pou yon moun, lè moun nan fè nou yon bagay, nou di bon nou p ap fè byen pou moun nan ankò paske nou. Men pa bliye, tout sa ke ki fèt, se pou la gloire de Dieu li fèt. Li di ke nou pa gen dwa vante tèt nou pou anyen bon k ap fèt nan nou. Se gras avèk san Jezi ki fèt. Tankou, tout sa ke Bondye fè, li dakò fè l nan nou, paske nou menm ansanm avèk kè nou di anpil. Kè nou di anpil, anpil, anpil. Si se pa Bondye li menm ki pase nan kè nou pou nou fè yon bagay pou yon moun, nou p ap kapab fè l. Ebyen, lè Bondye touche kè nou, nou fè yon bagay pou moun, ann pa vout moute tèt nou, ann pa panse ke nou pi bon, nou pi wo pase lòt yo. Se sa ke mwen te vin di w maten an. Mwen swete w bon kouraj dans le Seigneur. Ann fè depouyman nan lavi nou. Ann retire tout vye bagay, mande Bondye pou l depouye nou, menm jan ke l te mande pou pèp Izrayèl la te depouye l nan Egzòd, nan Egzòd 33, li te mande pou yo te fè le depouilleman nan lavi nou. Ann mande Bondye pou nou fè le depouilleman nan lavi nou, pou nou kapab viv dans la sainteté, dans la sanctification, dans la paix. Pa bliye, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Ke Bondye kapab beni nou. Mwen renmen nou anpil. Ann fè solidarite, ann renmen youn avèk lòt. Paske si mwen menm ansanm avèk ou, nou pa renmen moun ki bò kote nou an, frè, sè nou, ebyen nan syèl la nou p ap gen plas pou nou. Ann mande Bondye pou l rete, pou nou kenbe lakay Seyè a. Nou pa fasil, li pa fasil ditou. Ditou, ditou. Men nou konnen depi nou lapriyè Bondye, n ap rive. Ke Bondye beni nou. Bòn joune. Se te frè nou, sè nou, Lonia Rebecca, sè nou e zanmi nou, Lonia Rebecca Sanon, depi Brezil, mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou. Bòn joune. Ann rete lakay Senyè a. Men dan la men, youn priye pou lòt, youn ankouraje lòt, paske pa bliye Bib lan di pi fò a sipòte pi fèb la. Byen ke li pa fasil. Men ann mande Bondye pou volonte l fèt nan lavi nou. Li menm ki bi mansonj, ògèy, parese yè kapab brile nan lavi nou. Li menm ki sove, ki geri, ki anlève le doute. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil. Bòn joune. Kòmante, abòne, like. Mwen renmen nou. Se sè nou ankò, Lonia. Mwen renmen nou. Bondye beni nou. Bòn joune. Reste dans la paix, dans la persévérance. Au nom de Jésus. Ann mande Bondye pou l depouye nou menm jan e magazen, lòj ap fè de depouyman, y ap vann tout vye bagay, tout sa yo te genyen, yo pa vle regenyen ankò. Ebyen, ann mande Bondye pou l depouye nou, pou l fè le depouilleman, pou l depouye nou de tout vye peche, e ògèy, lachè nan lavi nou, pou nou viv apa pou Senyè a, pou nou sispann goumen, pou nou sispann gen lahèn, pou nou sispann gen ipokrizi nan kè nou. Lè nou di yon moun ke nou renmen l, pou nou di l nou renmen l avèk tout kè nou, san ipokrizi. Pou nou di sa, pou nou pap di l, pou nou pa fè, pou nou mande Bondye pou nou sispann fè, gade, pou nou sispann fè aparans, pou nou sispann ap di nan bouch, men pou nou sispann fè teyori, men pou nou fè pratik. Ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Amèn.